Objektif pwennprès jodi an, se pou nou kapab anonse gran piblik lan an jeneral e kondiktè yo an patikilye de desizyon ke direksyon sikilasyon pran nan kad pwosesyon fèt Altagras la. Pou nou kapab pèmèt ke non sèlman pwosesyon an li rive a destinasyon l san pwoblèm nan lè ki enpati pou sa, e pèmèt tou ke moun ki vin patisipe yo kapab patisipe san danje. Pou rezon sa a, desizyon ke direksyon sikilasyon pran, ki genyen nan tèt li direktè Chout Michelet, Jean Michelet, li di ke de konsè avèk lèzotorite relijyez, apati de 1 è de laprèmidi, wout Dèlma a, apati de Dèlma 65 rive jiska Dèlma 33 pou rantre nan Sen Lik Gonzag, l ap entèdi pou veyikil. Okenn machin p ap kapab sikile sou wout Dèlma a diran 3 zè de tan. E nòmalman, nou pa ka sèlman di kondiktè yo pou yo pa sikile sou wout Dèlma a si nou pa ba yo yon altènativ. Pou sela, ap gen plizyè patwouy, plizyè polisye k ap travay atravè lè vwa segondè pou akonpanye chofè yo, ke n ap priye yo an gras pou yo itilize dotrè vwa ki genyen nan tout Dèlma, paske pral genyen anpil afliyans non sèlman sou le plan imen e sou le plan otomobil. E nou di moun yo, 3 zè de tan p ap kapab tiye la Repiblik, kolabore avèk lapolis nan Dèlma, an patikilye direksyon de la sikilasyon ki ap prezan pou kapab pèmèt ke pwosesyon an li byen pase e san danje, san difikilte. Wi, mwen di ke cha a, kontrèman avèk chak ane li sòti Sentiv pou l monte Altagras, pou ane sa a, l ap sòti plito nan Dèlma 65, zòn Altagras, pou l desann nan Sen Lwi Gonzag. E sa te vin mande direksyon sikilasyon, an patikilye sikilasyon Dèlma, pou nou chanje estrateji an, pou nou fè yon deplwaman ki adapte avèk nouvo itinerè sa a.